M tèlman santi m eksite la a. M pral pran vòl pou m rantre Brezil. M fè yon trè bèl eksperyans Etazini, sensèman, sa ap make tout lavi m. M reyalize anpil bagay nan ti kras tan an. M ap gentan ba nou detay. Men tou m sonje, lè mwen fèk rantre Etazini, anpil moun pa konprann. Y ap di, woy, Kesnel vann tout afè l. Poukisa l fè sa? Gen moun ki menm di se kouri yo t ap kouri dèyè Kesnel. Bon, nou p ap antre nan detay sa yo, non. Paske n ap kite yo pale, nou menm n ap fè sa n gen pou n fè. M ap retounen Brezil, se ti pyès ke mwen genyen. Malerezman k ap fini 3 fevriye, si pa gen okenn desizyon ki pran. Men mwen menm mwen deside lage pye m anvan 3 fevriye a. E m panse se meyè fason pou m pwoteje fanmi m, pwoteje tèt mwen, pwoteje moun ki renmen m, paske si pa malè yo ta arete m, paske lè yo arete moun, yo gen dwa fè w fè nenpòt 6 mwa, 8 mwa, ou pa menm konn ki lè y ap lage w. Imajine w moun ki depann de ou, ki enpak sa ka genyen sou mantal ou, ki enpak li ka genyen sou ekonomi w. Se yon sitiyasyon m panse pèsonn moun pa ta renmen viv. Nou p ap rantre nan detay sa. Men, m te vle mete nou okouran, sitou anvan menm ke m ba nou lòt detay, ke m ap pran avyon pou rantre Brezil. Se si ke lè n ap wè videyo sa, m ka menm gentan Brezil. N ap rete an kontak pou tout lòt detay yo. M ap tounen lakay, m eksite. Ay! Kè m ap bat fò. Oh, m santi yon sansasyon de freedom. Nan moman, Etazini, strès la rèd. E pou tout etranje, pe enpòt moun ki gen rezidans, m pa bezwen di w pou moun ki gen tps. Menm moun ki genyen sitwayènte, yo enkyete dèfwa. Se yon sitiyasyon malerezman, se politik, li ka chanje a tou moman. E se si ke l p ap ret konsa, men nou pa konn kisa k ka fèt pandan peryòd de tan sa tou. Antouka, m p ap kenbe nou twò lontan, m ale e talè konsa m ap tounen ankò pou m ba nou ti aktyalizasyon kouman sa ye nan èpòt, sa k pase, etsetera. E m renmen nou.